Pitit mwen, e kòz k achte l. Li di nou. Li pa di mwen anyen, sof ke li di m tann l ap ban m kadav la. L ap ban kadav la? Wè. Sèlman sa, li pa di m anyen. Yo fè konsta sou ansyen komisè polis Rameau. Wi. Èske yo fè konsta tou sou kadav kò la? Bon, tan yo pèdi sou kò sa, se pa tan sa yo akòde avèk manman pitit lan oubyen. Donk yo bay plis enpòtans avèk komisè a e bodyguard la ki egalman touche pa bal la. Anfèt, Sa mennen w di kisa? La w ap pote mwen ale a la kritik. Donk, m pa ka di anyen non. M pa ka di anyen. Pa di m pa ta di, m pa ka di. Resevwa nouvèl la? Bon, a mon grand étonnement, pandan m lakay mwen, m t ap fè yon lekti. Men m te gentan okouran ke sèn nan pase. Men m pa t konnen si dam nan te mouri. Kounya la, d'un coup m resevwa yon apèl. Apèl m resevwa se apèl timoun mwen gen avè l la ki di m, papa rejwenn mwen, manman l mouri. Menm kote a m pa fè lòt alizyon, m di se la a li ye paske la m konnen l ap vann. Di menm kou m pran yon moto, mwen rejwenn mwen la. E vrèman, lè m vini, mwen jwenn sèvèl li gaye atè a, misye kouche sou do. Anfèt, waw! Alò, raple nou non madanm. Kisa w aprann? Kijan sèn nan pase? Ou pa konnen? Non, m pa konn kòman sèn nan pase. Sof ke, lè m t ap gade sou WhatsApp mwen, nan yon gwoup ke m ye ki rele Ti Zanmi, yo di mwen apèn se yon patwouy blan ki pase, ki tire sou machin, e sesi, e kò l se ladann. Pandan, menm kote yo di m sa, pandan m ap li, e liv la te nan men m, menm ti nèg mwen vin rele m. Alò, li ban m nouvèl la, menm kote a m moute, m wè vrèman vre madanm mwen atè a. M wè yon timoun avè l ki gen 22 zan, ki nan premye ane e syans jiridik e ki nan etnoloji. Anfèt, kanmenm. Alò, raple nou non madanm ou. Li rele Brunette Capin, li gen 43 zan. Ki aktivite manman pitit ou a t ap antreprann? Bon, li se yon komèsant. Li se yon komèsant. Wi, kisa li t ap fè? Dèfwa li fè antremele, li vann kafe, li vann autre chose. Bagay ke m inyore mwen menm, paske nou gen prè de 19 an depi n pa ansanm. Aprè aksyon sa, kisa ou konte adrese a otorite peyi w? Bon, lè w pale m otorite, mo yo vrèman manke m pou m wè m te ka, de fason, waw. M pa gen otorite nan peyi m. M pa gen otorite. Sa fè w di sa? Paske nou lage de bra balan. Yo pa pran responsablite yo vre. Mwen menm pèsonèlman, m se yon eleman. Men eleman ki enpòtan yo inyore yo. Moun ki ka sèvi peyi a yo inyore yo. Y ap pran ti zanmi. Swa ke yo pran moun pou yo ofri yo pòs. Pou yo ba yo pòs la fòk yo antre nan, nou konn sa m vle di a. Donk m pa bezwen ale pi lwen ke la. Mwen menm, m ka di, nou pa gen leta, nou pa gen otorite, tout moun se tèt yo yo wè. Kounye a la, ki pizè, nou pral pran yon deriv la, apati de dezyèm lendi mwa janvye a la, ou pa konn sa k ka rive. Ou konprann? Ou tou se yon eleman, a ki nivo w ap ede peyi a? Bon, anfèt, mwen se yon avoka, m ede peyi a, e sesi mwen se yon. Mwen se sekretè jeneral Droit des avocats intégrés pour la défense des droits humains. Antanke avoka, e n ap tande w nan pawòl ou, se kòmsi ou deja deziste dès le départ. Non, m pa deziste. M p ap janm deziste. Sof ke Leta peyi m fè m ditò. E a ki nivo ou panse ou kapab kontribye nan fason peyi a prale la? Sèl fason m te ka kontribye, se sèlman si m te ka fè yon sèl avèk yon seri de moun ki pa trèt. E se si lè w gen, lè w vle avanse, pou w avanse, fò pa gen trèt pami w. Depi w gen trèt pami w, w ap devye nan, w ap devye kanmenm. Alò, raple nou non w. Mwen menm, mwen se Jean Philippe Amilcar, e pou byen di, Mèt Jean Philippe Amilcar, sekretè jeneral de la Voix des avocats intégrés pour la défense des droits humains. Mwen gen, mwen pral gen yon mastè an dwa e envestigasyon kriminèl, etsetera. Antank avoka, èske ou kont pousuiv kriminèl sa yo an jistis? Se lavi mesye a, se lavi monchè. Bon m pa konnen yo monchè. Ou pa fè jistis pou yo? M pa fè sa. M si m konn moun ki fè zak la. Fò m pa jwe a moun yo monchè. Kwè nan jistis peyi m, fò m konn moun ki fè zak la. Kont kiyès m ale fè aksyon an? Di m non. Èske w kwè nan yon ankèt dcpj ap mennen? An en mo m ka di wi, m gen yon ti konfyans a 80 pousan. Men, dèfwa nèg yo konn yon ti jan mouye, tranpe, etsetera. Anfèt, je ne trouve pas vraiment les mots. Alò, m ta byen renmen di, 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 men m kwense, m kwense moralman. Gen moun ki di konsa yo wè ke yo bay plis enpòtans avèk kadav enspektè a ke madanm ou. Wi, sa se vre, sa se vre. Yo bay plis enpòtans. Menm rive yo poko rive sere la. Ò, yo te gentan di m rele anbilans, mwen rele anbilans. Kounye a la, m oblije rete alatant avan menm ke yo fin fè konsta madanm mwen, oubyen dam mwen fè pitit avè l la, aprè plis de 19 an, pou yo ka ban mwen kò a pou m ka fè sa m ap fè avè l la. Mèsi. Kòman, kòman, kòman mari w rele? Kòman mari w rele? Mwen epi Nelson. Nelson? Se li ki ansyen komisè a, pa vre? Se madam Rameau ou ye? Madam? Madam? Depi konbyen tan mari w t ap travay ansanm avèk ansyen komisè a? Donk madam nou remake ou vrèman blanch men ou te nan aktivite ou lè w pran nouvèl la tou sa. Kisa w wè ou te ka mande nan peyi a? Donk ou te an plèn aktivite ou lè w resevwa nouvèl la? Mande jistis pandan ke m pap jwenn anyen serye vrèman? Se sa w vle? Men mari w se yon eleman nan aparèy jistis la tou. M te ladann tou. E li k fè m kite l pou m ka konstwi pitit mwen. Men kounye a se sa m benefisye. Mèsi peyi. Mèsi Bondye. Epi pou sa n ap kontinye fè wout la, m ap konbat pou m leve pitit mwen. Men gen moun ki di sa fè 2 a 4 ke l sibi, ou te okouran? Mesye, m reponn plis ke sa. Ok? M pa vle fè nou wont. Nou poze m kesyon, m fon ti pale. Dayè m te ka pa ta ka pale. Ok?